Sa w konprann de Jasmine, ok, ki kòmanse ti tèt live la la, sa w konprann de li, menm sa w konprann de li, m kite kòmsi e t ap atis la, e. M ap pale w de bote, tande, m ap pale w de bote l, de kalite l. Sa w konprann de li, fon ti, ban m yon ti esplikasyon, di m sa k nan tèt ou de Jasmine. Oh, nan kisa? Izo nan kisa? Tout, Jasmine se yon bèl atis, se yon bèl atis. M pa pale de atis la, m pa pale de atis la, m di sa deja. Non, sa, bon m di w, se yon mesye marye. Yo, ak Shassy, Shassy se yon bagay pou tout moun ka wè. Shassy se yon bèl fanm. Mwen nan zon bezwen mete m, se yon bèl atis. E m pa konnen si se pa mwen w ap pase pou koze. Izo, gade, m pa konn si se pa mwen w ap pase pou koze, wi Shassy se yon bèl fanm. Jan w renmen zen, tande, jan w renmen zen w ap ret nan zen an la. M p ap pale w de Shassy atis la. M ap pale w de bote l ak kalite l. Shassy yo gade nan bagay la. Gade ekran telefòn ou an byen. Fon ti pale m de Shassy. Tout moun konnen Shassy se yon bèl fanm. E gade pou wè, Shassy fè m yon siy dèyè a, li di dwèt sou bouch pa pale, m pa ka di anyen mwen menm. Li gentan ekri w? Gade nan foto k dèyè l la pou wè. Vagabon. Mwen fini. Izo, m pa vle pou bezwen koze a Shassy, e pa mwen pou pase non papa. So, ou anvi felisite l, just felisite l, m konnen ki jan w ye, men pa pase pa mwen, pa pase pa mwen. Tande, ban m di w, kiyès moun k ap wè Shassy pou l pa felisite l pou bote l? Bon, sa e lè w te vle rive. Non, tande, tande, tande. E pou, tande, ou di m sa si m bezwen felisite l. Si yon moun, tande, si yon moun pa wè Shassy bèl, li rèd nan tout sans. Men w ap tou felisite l la kounye a. Kot moun sa avèg, kot moun sa avèg, si li pa wè, kot moun sa avèg. Men èske se sa w ap tou fè la kounye a? Hein? Ou tande Izo, ou tande sa m di w la, ou tande, pa di m non, ou tande. Èske sa w ap tou fè la kounye a, w ap tou felisite l? Hein? Bon, e, ou non, avan. Izo, ou tande sa m di w la, w ap reponn mwen. Ou tande sa m di w la. Èske w ap tou felisite l? E sa m mande w? Non, Damako, ban m di w yon bagay. Izo sot di yon bagay talè a, li di depi l renmen yon fanm, li retire kagoul la. Depi w wè l met kagoul la, se ke l pa renmen l. Paske kagoul la nan vizaj li, si l te renmen l, li t ap retire l. E, enben, lanmou sa a ap ret sou pòtay. E, m konn Izo, Izo son nèg ki pa nan parabòl. Izo e disip Jezi li ye, l pa nan parabòl. Wi. Bon, e te kwè yo di m, ton gran kalbas ou yo reponn tout kesyon nèt. Kesyon m poze w la ou pa reponn li dirèk. Kisa? Wi, Shassy son bèl fanm. Izo, èske e paske w renmen Shassy ki fè w bezwen m pale? Marco! Reponn, reponn kounye a. Marco! Enhen. Si ou gen Shassy. Ou te, ey, pa pale de mwen, pale de tèt ou. Marco, si ou gen Shassy, tande. Non, e pa, Izo, talè w ap vin sou mwen. Izo di si w gen Shassy, pale non. E pa bè, madanm ou bò kote w la? Madanm ou bò kote w la? Ey, tonnè boule m Izo renmen Shassy, e pran w bè di m sa. E, non, tande. E pa pi renmen l ke mwen, ou pa vle reponn kesyon yo. Oh non, mwen m reponn ou deja, m di w Shassy yon bèl fanm li ye. Ou pa renmen l? Men mwen menm, sa m bezwen konnen, èske e pa mwen pou pase pou rive sou Shassy? Tande, ou pa renmen l? Ou pa renmen l? Oh, yon bèl atis mwen ye. Oh, yon bèl atis Shassy ye, m pa ka pa renmen l non. Izo, m konn Shassy lontan. Mwen konnet Shassy lontan. Ou renmen l lontan? Menm lè m son jòrèt, m te ka rive sou li, ou pa konprann? Men ou menm vin dwat. Tande, rive, tande, rive sou li a, kòmsi pa yon bagay non. E jan w renmen fanm nan, kòmsi jan w pral parèt timid devan l lan, en. Men eksplike m jan, ok, kounye a Izo eksplike m jan w renmen l. Ou menm, de ou m ap pale. Non monchè, ou pa ka pale de mwen, w ap pale de tèt ou, m vin jwenn ou nan live. Tande, tande, avan yè, Avan yè, gon lòt fanm, gon lòt aktris. Tande, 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 m pa nan bagay sa, non papa, non, oh. Tande. Bon, kounye a, se kòmsi Shassy kwaze bra l li mete nou nan diskisyon. Tonnè boule m Izo ap reponn. Tande, gon lòt atis ki t ap fè yon ti live. M te di pou Demako moute, ou te di ou p ap moute. Kijan Kiyès sa? Tande, ou te di avan, Sa e nan zon bezwen mete m. Oh, kijan fè kounye a ou moute pou dèyè Shassy a? Enben ou di m nan anba live la pou yo rele m. Non, ou te di w ap fè nenpòt 2 mwa ou pa moute live, ou te di sa. Enben mwen m pa monte live non, oh m gen plis ke 2 mwa wi. Non, ou te di w pa parèt menm, kounye a w parèt, sa k fè w parèt? Non, m oblije parèt paske m wè w ap pase sou kote pou w al sou Shassy. Ou wè bèl fanm, ou wè fanm ou renmen an. Ah non, kounye a e deklarasyon damou w ap fè la wi. Ok, Izo, èske w renmen Shassy? Shassy yon bèl atis li ye. M pa mande w si atis li ye, m konnen se yon atis li ye, m konn sa deja. M mande w èske w renmen l? Yon bèl atis, tande. Baz, m pa, e pa sa, m pa poze w kesyon de atis. Dayè Shassy pa fè tablo. Èske w renmen Shassy Izo, èske kè w bat pou li? Shassy son bèl atis li ye m pa gen avèl m renmen wèl. Pwoblèm monchè. M vin achte nan yon boutik, m mande w si w gen kola, kounye a w di m ou gen ragaman. M pa vin achte ragaman. Èske w renmen Shassy? Si Izo pa ka konvenk mwen nan live la la, li poko janm jèn jan. Bon, sa, bon, kite m mare l bò minwi pou m ka pale nan free night kanmenm. Marco. E pa Izo te live la pou Izo ta ka di sa. E pa prive pa gen live pou Izo ta konvenk mwen vre pou m ta wè si Izo jèn jan vre. Paske li deja sot di depi wè gen kagoul li pa renmen moun nan, se lè retire kagoul la. Ou pa konprann? Fò Izo ta ka konvenk mwen la. Eh Izo genlè jòrèt menm jan avèm, men l pi mal. Izo genlè pi mal pase w wi. Eh Izo, Izo, kite Izo dèyè nan bagay jòrèt la. Ou pa eh e bwè sèlman lap bwè gade yon nèg mesye. Ou ni izo ni kwè chaze e bwè sèlman lap bwè mesye. Sa kòmandan genyen kòmandan chany. Li renmen fi a li pa vle dil sa. Eh rikòde eh banm tou pale. Rikòde bagay sa mwen. Izo renmen chasi li wont dil sa izo renmen chasi li wont dil sa. E pa mwen lap pase. Izo pa bezwen ekrim non. Pa ekrim bòs. Ou pale la. Non mwen l ekrim sou yon lòt Instagram li di a monchè jere fi a mwen. M pa nan bagay sa yo Izo. Kot zi, m pa wè zi anba live la la. Izo, èske w renmen fi a? Shassy son bèl moun li ye ok Pa gen moun ki pa pa gen moun kòmsi ki pa renmen wè Shassy. E ou menm? Hein? Ou tande. M pa moun tou. M tou reponn kesyon an, m pa moun. M di w pa gen moun ki pa renmen wè Shassy. Non, ou di pa gen moun ki pa renmen wè Shassy. Èske èske w renmen wè l? Tande, Espre m fè, m fè l pran lan wi. E paske m gentan konnen w ap mouri pou li, m voye w moute nan live la la paske m gentan konnen ti rès chanpou w gen lakay ou a la, li pral fini. Ok, sa vle di pou si m te renmen Shassy, kòm m konnen w renmen l, pou m bay vag. Ki jan bagay sa? Ou tande sa m di a. Ki jan Si m te renmen Shassy, kòm ou fè eksprè ou fè yo pran m nan live la, m pa bezwen kontinye, ou menm ou tou poze pye w. Non! E, tande, lè w konn ap fè l Talè, talè, Izo, pa, tande, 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 Èske w pa renmen Shassy? Tande, tande, tande. Lè w konn ap fè l lakay ou, ou konn ap fè l kòmsi sou foto Shassy. Bon, sa a chanpou a. Tande, kounya la, m fè ou, tande, ou moute live kounya ansanm avè l. Kounya tou fè dirèk. Enben ok, kòm ou live tou pale ou menm. Si Shassy fon ti danse la, ou fou nèt wi. Eh, piga, eh, Shassy, piga e kanpe ou bezwen l kanpe non. Ou bezwen Shassy danse? Hein? Shassy. Aswè a la, la mwen mele papa. Bon, non, bon, la bon, la la. Izo, èske w renmen fi a? Ann fini a dosye sa. Tande, bon m pa nan avèl, èske m ka rayi l? Sa m di w la e pa l ou reponn. Èske on kesyon m ap poze w reponn mwen wi oubyen non. Èske w renmen Shassy? Depi m pa nan kont a moun nan, m renmen l. Depi m pa nan kont avè l. Gen de chwa. Ant ou rayi l oubyen w renmen l. M renmen l. Ah, ou pa ka nan kont avè l, monchè. Kòman pou nan kont avè l? Ok. Izo. Izo renmen. Se, ey! Fò m fè yon screenshot m voye bay Izo pou l ka al bat laponyèt pita. Izo, èske w renmen fi a? Yo, ou ka renmen yon moun, sa pa yon pwoblèm non si w renmen yon moun. Bon, ou menm ki, ou tande, ou menm, nèg barikad, ki renmen l depi lontan, pandan n t ap pale nou live, ou te di sa? Kounya la, menm prezans ou la pèdi sa, kounya la e mwen ou vle pale. Non, depi m te renmen Shassy, m te vle l pou mennaj mwen, m ta pral pran chans mwen kanmenm. Eh eh, konsa vi a ye, swa ou bon oubyen ou pa bon. Men ou menm ou pa vle di ke ou renmen fi a. Bon, Shassy montre m kote w ekri l deja. Non, bon, mwen menm bon m pa gen kreyon. Enben, si Shassy montre m ekri l deja. Enben w nan file Shassy? Non, tande, li t ap fè yon live, yo te poze l kesyon. Yo te di l konbyen atis k ap koze avè l. M te wè w te pami yo wi. Ok Izo, ban m poze w yon kesyon. Kòman w fè zanmi a Shassy sou Instagram? Shassy? Ou tande. Kijan m fè, tande, tande, avan m reponn ou kesyon an, kijan m fè zanmi avè w sou Instagram? E de atis. M pa, eben, Shassy pa atis. Li pa fè tablo. Tande, bon bon. Tande. Yo. Tande, se tout atis. Yo, ou pre. Bon bon, Izo, ou pa sa w fè la men. Bon bon. Tande, ou fè 30 minit pou w ap pale de yon fi men. Tande, se tout atis. Tande, se tout atis m renmen. Tande, se tout atis m renmen. Izo, ou fè 30 minit pou w ap pale de yon sèl moun, Shassy, Shassy, epi w ap bwè kleren. Nou fè 30 minit. Nou fè 30 minit ap pale de Shassy. Non, se ou k ap pale de li la. Men ni, wè, men kèm ou nan won. Genlè m pral pran kou kleren tou papa. Mesye, lè Izo wè l mare vre, li pa konn sa pou l fè, li pa konn kòman pou l pale a fi a, li di rele Marco nan live la. Shassy, ou konn sa l fè la? Li konnen mwen renmen pale, m ap tou koze pou li. Li di rele Marco, ah Marco vilaj de Dye ap mande pou ou fò vin nan live la. Manti e pou m ka apiye l wi. Izo fè 30 minit pou l ap pale de yon fi. Tonnè boule m ba w respè frè. Non, m ba w respè yo apa. Ta di sa wi. Wè, gon moun ki di Izo mawozo a mò. Misye mawozo vre. Epi bagay m t al koze pou li la, m koze pou tèt mwen wi. Izo nan live a fi a, l pa wè sa pou l di l. Kounye a l mete m nan live la pou m ka pale pou li. Ok Izo, èske w, depi kilè w renmen Shassy? W ap reponn. Tonnè boule m w ap reponn. Ah, eh, eh, Shassy, Shassy, chita, chita, chita. Eh, mezanmi, live la kraze nan men Izo. Eh, wè, wè, Izo vire bò, lè li kwè Shassy yon ti bout pantalon sou li. Men, Shassy, fon ti kanpe mwen, fon ti kanpe mwen. Sa m ye la, e pipi nou ye? Gade, men, ou pral wè. Hey, gade, gade Izo. Aprè sa, m ap wè si w ap, Izo, m ap wè si w ap ekri m pou di m, yo, mèsi wi frè m pou w sipòte m. Aswè a la mwen èt mele, papa. Non, e vre wi. Ou wè Izo, Izo di m konsa pou m koze avè w, mwen m tou lage bagay la jan l ye a. Non, kalbas gran bouch ou ye pou yo menm. Izo, Izo renmen fi a vre, tonnè boule m. Wè e tèt li l ap souke, wè gade l wè. M ap souke tèt mwen paske m bay manti. Izo, wè, Izo e se bagay sèlman l fè nan live la. Souke tèt bwè kleren. Non, tande. Depi, anmwey, depi nan mitan e live la m te gentan di sa. Yon, si gon atis ki pi rèd. Ou renmen Zè Shassy? Wi. Hein? Ki pi rèd wi. Si gon atis. E lòt medam yo pa renmen yo? M pa di m pa renmen yo non. Y ap vin aprè. Men Shassy nimewo 1. Sa e ou tou fè deklarasyon aswè a? Ki deklarasyon? Ah, ou konprann sa m di a, Izo. Ou kòman ki deklarasyon? Mako, tande, Mako. Bon, kiyès flannè? M pa di w mawozo, non. Kiyès flannè? Pa melanje moun, pale de tèt ou. Ok, wi, eben, pou m ka pale de tèt mwen. Ok, ok. M pa pale de mawozo. Kiyès flannè k ap wè Shassy fas a fas, m pa konn oubyen nan telefòn? Pou l pa bande. Menm jan w bande aswè a. E pa bande a. Tande, ban m ba w. Tande. Si m di w ki pa bande, la ou pral di kòmsi se anvi m anvi kraze l. Sèlman. Men ou renmen fi a anpil. Tande, tande, jan Jimmy Danger konn di. Ou pral di konsa kòmsi se anvi m anvi kraze l sèlman non. Shassy. Pa gen moun k ap. Ah! Kounye a w pale, tande. Ki pa fistine li. Ban m fin pale pou ou. Tande, tande. E pa kraze w anvi kraze Shassy, ou renmen Shassy. Mako, Mako, tande. E pa pale pou mwen. Men moun mwen anfas ou la. Tande, tande, tande. Tèt mwen gwo, tèt mwen gwo, apre m pou bourik, tande. Vin poze m kesyon sou Shassy. E ou vin fè kòk. Pou pale pou li. Hein? Li konnen egare, men tèt mwen gwo al pran m pou bourik. Li pran pou gwo chesnè. Eh, m manke trangle wi mesye. Izo, m ap kite w a madanm ou, si w renmen anpil la. Izo. Mako, tande, Mako, pa di sa konsa, on kado a rezo sosyo. Lagel nan lari yo di konsa men izo tap pale a madanm ni. Tande oh non, moun yo tande moun yo Izo 3 atis kap pale. Izo, ou pa bezwen pè, ou ka renmen yon moun, ou ka renmen yon moun ou fini baz. Ou renmen fi a, ou renmen fi a, oh oh. Mako. Sa fò. Don Mako, m ap fini fòk lagel la non, Izo, m ap fini fòk madanm mwen. M ap fini fòk lagel la non. Wè nimewo la, Izo, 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 Izo tou add ou nan WhatsApp wi, l ap anmède w anpil. Tande, tande, Mako. M ap felisite w tou pou yon grenn mizik ou te fè. Paske mizik sa, epòk lè m te mawozo, e mawozo m te ye. Oh. Gon fanm ki te kite m, pandan m ap woule mizik sa, m ap bay dyalòg, m woule mizik sa ba li. Sa te touche l, fanm nan tounen ansanm avè m. Mizik sa rele. Ah, tonnè boule m pa pran Shassy ladann. Ban m di w, tande, mizik sa rele Si w vle viv avè m. Izo, an nou pale yo pa pran Shassy nan mizik sa. Ou pa Shassy, Izo tou di w pa bezwen konn pase l. E sa l vle di w la wi. Tande, nou pral tande mizik la. Tande. Izo entèlijan vre mesye. Izo, Izo, wè moun yo di Izo a flannè vre. Shassy, Izo tou fè mizik la pase, li di si w vle viv avè l, pa chèche konn pase l. E kounya k ap pale, li renmen w. Men Izo tou add ou nan WhatsApp. Eh, gade, gade. Izo manke tonbe sou do, wi. Ou wè Lavril manke tonbe sou do. Izo manke tonbe sou do, wi. Izo, antouka, m fè pasaj pou ou, men nimewo telefòn nan anba ekran frè m, pa degaje w. Shassy, fon ti kanpe pou Izo, m prale, fon ti kanpe, e marenn, e mwen, e parenn m ye. Fiyèl, fon ti kanpe. Izo, Izo, Izo. Ou kanpe a, m ap kanpe. Non, sa m pa fè pou sa. Ay! Gad Izo k ap manje dan anba kagoul la. Yo! Antouka, m te kontan nan live la. Izo, frè m, m fè tout sa k nesesè yo pou ou. Izo, m fè tout bagay nesesè yo pou ou la. Non, ou te bezwen, non, ou te gentan di w, ou te gentan di m, pandan m ap pale a la, m te wè mesaj moute sou telefòn mwen, mwen ekri m panse li bay pwogram, bay sesi sela. Men mesaj la la. Aprè live la, wè m pral kite live la, fè yon 2 minit a Izo pou m wè sa l ap pale avè w, silvouplè. Se ale n ap prale wi. Ale n ap prale, ale. Non, Shassy, gade, cheri doudou m nan, fè m kado 2 minit nan live la. M pral ret anba live la. Shassy, kite live la fè yon 2 minit pou mwen, m ap anba live la. M ap anba live la. Pou m wè sa Izo ap fè. M ap wè sa Izo ap fè. M ap anba live la tou, ale m prale. Wè. Ou mèt voye m ale. Mezanmi mèsi paske nou te rete konekte, mèsi Izo, mèsi Damako, mèsi nou tout la ki t ap kòmante, pran plezi ansanm avèk nou e tande sa ki pozitif de Izo yo, tout bagay konsa, sa k ap pase blablabla. Mèsi anpil, much love Izo, mèsi paske w te pase nan live la, ou menm tou Marco, much love. Bye bye. Wè, men li pap voye bon wi, èske w wè de koze?